Salut à tous, mwen espere ke nou tout anfòm. E anfèt, jodi an nou retwouve nan yon videyo toutafè espesyal. E sa k fè m di espesyal, se paske se yon videyo ki fèt deja, men jiska prezan nou genyen e demand videyo sa, paske m gen enpresyon videyo sa te manke klè. Donk jodi an mwen pran desizyon pou ke mwen refè videyo sa de fason plis klè pou nou menm. E m sispèk videyo sa li ase enpòtan, li ase enteresan anfèt. E se pou sela ke mwen vle refè videyo sa ki te titre kòman ou ka kache foto sou galri telefòn ou san ke yo pa siprime yo. Si nou ta ale nan galri a la, n ap wè ke nou genyen divès foto. Pa egzanp, nou genyen aparèy foto, nou genyen capture d'écran, nou gen téléchargement, nou genyen et cetera. Bon, brèf. Si ke nou vle kache youn nan folder sa yo, oubyen nan, comment je peux dire, nan package sa yo, e gen posiblite pou sa, pou ke li pa parèt sou galri telefòn ou an. Donk, nou te itilize yon metòd kote ke nou te di, an fè yon ti tounen, nou te di, nou ale nan mes fichiers, epi nou fè rechèch pwen non medya. Se yon metòd ki, bon, metòd sa, on dirait ke li te plis difisil, e kote ke ou, nan youn nan kote, nan youn nan fichye sa yo ke nou wè ki parèt la, nou kopye youn epi nou al paste li nan folder ke nou ta vle kache imaj la, oubyen package foto a. Men jodi an, nou pral fè sa pi senp. Jodi an, nou pral fè l pi senp. Pa egzanp, si nou ta vle kache, jan ke nou te di talè a, si nou ta vle kache nan galri nou, nou ta vle kache, pa egzanp, capture d'écran. M pa konn si m ap jwenn li fasil. Capture d'écran. Capture d'écran, nou pral kache l. Ebyen, nou tounen. Nou wè capture d'écran nou vle kache. N ale nan mes fichiers. Lè nou rive nan mes fichiers, n ale nan stockage. Si se nan stockage interne li ye, sa vle di sou telefòn nan, w ale la. Si se sou kat memwa li ye, w ale la. Ok, kòm pa m nan se nan stockage interne li ye, m pa gen kat memwa sou li. Nou prale la. Ok, nou prale chache screenshot, e sa l te ye, je crois. E screenshot, je crois que li nan youn nan folder sa yo. Ebyen, nou pran ti tan pou nou chache l. Capture d'écran li te ye, pa sa? Screenshot. Screenshot, li te screenshot. Ebyen, screenshot, nou pran folder sa, nou fè yon long klik sou li, epi nou ale adwat ekran telefòn nou an, nan 3 ti pwen an, nou klike sou li. N ap wè kote ki make renommer, si telefòn ou an se an fransè li ye. E nou klike sou renommer, epi kote ki make screenshot la, nou ba l yon lòt non. Non nou pral ba li a, se li nou pral rele pwen no media. Epi nou, depi nou fin ekri pwen no media, nou klike sou renommer la. Epi nou lage. Lè n al gade kounye a, nou pral verifye nan galri telefòn nan pou nou wè èske n ap jwenn screenshot. Egzakteman, li te la pandan ke nou pral rive ouvri l, li tou ale. Èske nou wè sa m di nou an? Egzakteman. Donk, pa egzanp, si ou vle kache aparèy foto ou tou, nenpòt folder ou gen la, nenpòt folder a, ou gen posiblite pou kache li nan galri telefòn ou an. Ok, pa egzanp, si n ap kache aparèy foto, nou prale, n ap tounen, nou prale nan mes fichiers, mes fichiers, li menm, mes fichiers, epi nou ale nan aparèy foto. Men pou nou ale nan aparèy foto, nou prale nan kote ki make DCIM la. La. Ok, nou, si n klike sou li, n ap wè anndan l gen yon kote ki make kamera. Nou ale sou kamera, nou fè yon long klik, epi nou klike sou 3 ti pwen an, nou fè renommer, menm jan, epi nou make pwen no media. Epi nou klike sou renommer. Ah, ce nom existe, est déjà utilisé. Anndan folder sa, non sa li deja itilize. Sa vle di ke ou p ap ka renome folder sa ankò. Ou p ap ka renome, ou konnen anndan yon folder p ap ka gen de non. Donk, se swa ou renome youn nan folder sa, si ou pa ta bezwen l ankò, oubyen ou ale, ou sòti, ou renome tout folder a nèt. Wè, nan folder sa n te ye. Enben nou vin la, nou renome tout folder sa nèt. Epi nou ale, nou klike sou 3 ti pwen, nou renome l, epi nou mete pwen nomedia. Epi nou klike renome. Lè nou pral gade sou nan galri telefòn nan pou nou wè èske n ap jwenn aparèy foto bagay sa yo. Men, aparèy foto te la, li apèn ale. Paske nou entèdi l rete nan galri telefòn nou. Vwala. M espere ke videyo sa li te plè w. Men jis avan, pa bliye ke si ou vle fè, ou vle fè menm folder sa retounen sou galri a, ou pral fè menm bagay la, ou prale nan mes fichiers, epi ou renome ankò folder ke ou te nome pwen no media yo. Pwen no media, n ap chache l, je crois se folder sa, li te rele DCM nan. Ok, nou fè long klik sou li, nou klike sou 3 ti pwen an, epi nou klike sou renome, epi folder sa te rele DCM. Bon, pe enpòt non ou ta ba li a, l ap tounen nòmal sou nan galri telefòn, nan galri telefòn nan nòmalman. Nou pral gade si nou wè DC, aparèy foto nan galri telefòn nan. Vwala, kounye a lè n fin renome DCM nan, nou pral gade nan galri telefòn nan pou n wè èske n ap jwenn kamera telefòn nan, foto nan kamera telefòn. Egzakteman. Vwala. Se li menm ke nou te nome DCM nan. Nou konnen DCM, folder DCM nan, se li menm, se anndan l kamera ye. Ok, m espere ke nou te satisfè sèt fwa si e nou konprann ase klè. Tout sa ke nou pa konprann, nou anvi wè pli klè.